Mwen te di nan epòk mwen rankontre medam yo, mwen te marye e chak medam yo te gen moun nan vi yo. Jiskaprezan m ap repete l ankò, mwen te marye. Jenny te gen yon moun nan vi l, Fednaelle te gen yon moun nan vi l. Fednaelle te fiyanse. Se sa k pral fè, lè relasyon sa yo pral kòmanse avèk medam sa yo, tout bagay te fèt an kachèt, te fèt an sekrè. Pou ki rezon? Se paske tout moun nan pwodiksyon an te konnen chak moun gen moun nan vi yo, donk mwen menm avèk medam yo nou pa te ka afiche yon seri de relasyon konsa. Se sa k fè bagay yo te rete an sekrè. Gen yon emisyon m te patisipe ladan l, e yo te poze m kesyon sou sijè sa a, m te di, m te repete yon mo, mo trip, moun yo te pran li te fè yon pakèt bann pale ansanm avèk li. Mwen retire mo sa a, nan eskize m pou mo sa a m te anplwaye a, paske gen de mo ki pòte a ekivòk, ki ka bay anpil pwoblèm. Donk, m sorry pou mo sa a. Madan marye m, mwen te gen pwojè ansanm avèk li, èks madan marye m. Nou te gentan gen yon pakèt bagay nou te kòmanse konstwi ansanm. Nan relasyon mwen gen avèk de medam yo, Fednaelle vin ansent avan. Se la tout bagay pral chanje. Kòm Fednaelle ansent e mwen te marye, m pa vle madan marye a konn sa. Mwen fè konbyen tan ap reflechi pou m konnen kisa pou m fè. M te vin abouti a konklizyon ke meyè solisyon an pou mwen, paske m nan mond atistik m ap kontinye, m pa vle pèdi l, m pa vle yon skandal eklate, m chwazi pitit mwen pa rapò a tout sa ke m te genyen avan. M chwazi sakrifye maryaj lan. Paske m konnen pitit la ap ret nan vi m tout tan. M chwazi sakrifye tout byen ke m te gentan konstwi avèk madan marye m nan. M rekonèt patènite pitit lan. M di pa gen pwoblèm. Kòm Fedna te gen moun nan vi l, bagay la pwovoke diskisyon nan fwaye pa l, kapab di nan fanmi l. Yo deside mete l deyò. M pran responsablite m, m di bon, li pa ka ansent mwen pou l deyò, m chwazi anfème kay pou li, pou mete l. Fednaelle pa t ap travay nan moman sa. M anfème kay. M okipe l kòmsadwa. Pandan moman sa a, divòs mwen an kou, paske madan marye m vin wè ke m pa tèlman fokis sou relasyon ankò, m ap bay yon pakèt bann pwoblèm, li pa konn sa k ap pase. Li vin chwazi mande divòs epi divòs lan vin an kou. Pandan divòs lan an kou a, m ap jere kesyon divòs, m ap jere kesyon timoun. Men madan marye m potko janm konnen kesyon ke m te gen timoun deyò. Jiskaske nou arive divòse. Pèsòn nan medam yo pa t konnen ke m t ap divòse avèk madanm mwen. Nan relasyon mwen te gen avèk Fedna a, bagay yo vin kontinye, li vin arive ansent ankò. Mwen chwazi patènite an toujou. Nissa. Ouais, baby. Yeah. Mon ti baby. Yeah. M ap fè nou konprann ke nan epòk sa, nan epòk sa vrèman, pa t gen ni medya, ni sponsò, ni fanmi, ni tout moun m wè sou rezo yo la k ap defann atò e atravè, k ap joure m se move papa, k ap bagay yo. M pa t janm wè moun sa yo. Se mwen ki te la, m te pran responsablite m. Lè sa m pa t janm yon move moun e m pa kwè m ap janm yon move moun nan vi m. M pran responsablite patènite a nòmalman, menm jan m te fè l pou Ritz lan. M fè papye, m bay timoun mwen ak de nesans, m fè paspò pou yo menm kote a, m fè batèm, tout bagay sa yo òganize, mwen m depanse m fè tout bagay yo nèt. Pa t gen moun ki te la. Men sa k vin pase. Relasyon mwen avèk Fedna vin pa ka kontinye ankò. Paske nou pa sou menm longè donn. Nou toujou gen yon konfli de tanperaman. Se konfli de tanperaman sa a ki pral mennen anpil pwoblèm. Ki pral fè m manke mouri tou. Nan sans m di m pral manke mouri an paske Fedna nan sousi, m pa konnen nan konsepsyon pa l, li twouve ke relasyon an pa ka mache, li menm li t ap fè fòsing. Se nan fòsing nan, m pral kòmanse gen moun ki pral fè m menas. E Fedna pral bay yon moun nimewo m pou yo rele m nan travay mwen, paske nan epòk la m potko demisyone nan travay mwen. Li pral bay moun nan nimewo, moun nan pral rele m pou l fè m menas. E moun sa pral swiv mwen sou machin li, li te manke tire m. Lè sa rive, m te toujou pale avèk Fedna, toujou. Mwen rele l, mwen mande l poukisa l fè yon bagay konsa, paske moun nan di m eksplisitman se Fedna k ba l nimewo a. M rele moun nan, m pale ansanm avèk li. Sa vin pase. M toujou still kontinye. Sa m vle nou konprann se ke malgre m pa t ansanm avèk Fedna a yon sèten epòk paske m te gen yon konfli de tanperaman, m di m te gen yon pakèt bann bagay ki t ap pase, m te still pran responsablite pitit mwen. M te toujou ba l kòb. M te toujou mete l nan kay. Bon, foto m pral montre nou la ap ateste ke pitit mwen pa t janm nan mizè, Fedna pa t janm nan mizè. M te toujou ba yo tout sa yo bezwen. Bagay, sitiyasyon an pral konplike, se lè mwen vin lwe on lòt kay pou Fedna, Fedna vin al rete Vivi Michel. Nan epòk sa a, Fedna pral kwaze avèk Lion. Se la tout bagay yo pral melanje. Lè l kwaze avèk Lion, nou konnen tout diskisyon ki te fèt sou rezo a nan moman sa a. Gen de lè m konn pote bagay lòt bò a pou timoun yo, Fedna di m li pa bezwen yo. Gen de lè m konn pote tou, li fè moun yo konprann se pa mwen k pote yo. Se pa mwen k pote yo, se nouvo fiyanse l la ki pote bagay yo. Kòm m kapab di o debi, petèt li te bezwen fè bòz ansanm avèk mwen, li pa t jwenn okazyon an. Lè relasyon sa fèk kòmanse, tout moun, li te fè tout moun konprann ke se te yon bòz ke li te ye. Ke se te yon bòz. Yon bòz ke mwen menm m pral pran nan bòz sa tou. Nou te toujou konn kominike. Nan kominike ansanm avèk mwen, se lè sa vye pawòl kòmanse ap pale. Fedna kòmanse ap voye yon seri de vye mesaj ban mwen, mesaj kote l ap di m de mo sal. M pral montre nou la mesaj sa yo. Kèlke ladan yo, e pa tout, paske yo anpil. Se nan epòk sa tou l pral di m pa pote bagay pou timoun yo ankò. Lè m fè fòsing m pote. Lè m fè fòsing m pote. Li voye yo jete nan lari. Li choute yo a pye. Nou pral wè sa nan kèlke kout videyo la. Nou pral mete. Malgre sa, mwen still pran responsablite papa m. Malgre Fedna bloke m, malgre lè m pote bagay yo l jete yo nan lari, mwen still fon jan kanmenm pou m wè a timoun yo, san l pa konnen. Li te gen yon sèvant lakay li a, avèk yon kouzin li, m achte 2 telefòn mwen bay chak moun sa yo pou m ka kominike avèk timoun yo. Lè m pote makèt yo, m konnen l p ap pran yo, m rete nan lari, m rele timoun yo, m konnen l p ap pran yo nan men m, m rele timoun yo, malgre sa l fè yo, m ba li yo, m ba yo makèt yo pou yo mete nan kay la pou timoun yo. Gen anpil aktè avèk aktris ki nan pwojè Fedna nan epòk la. Yo te okouran de bagay sa yo, paske gen konn akonpanye m lè m pral pote makèt yo lakay Fedna. Gen ki konn wè sa Fedna fè ansanm avèk yo. Paske m sonje youn nan bagay ki te bay plis pwoblèm, se yon makèt mwen te pote Fedna te voye jete nan lari, se moun fou k ranmase l. Lè sa a, gen yon aktris ki te ansanm avèk mwen, m ap site non l la eksplisitman paske l te la nan moman sa a, se te Tania. Se Tania menm ki te rele m, li di m men Fedna pran makèt yo, l voye jete nan lari. E se pa sèl makèt sa Fedna jete. Pou m di nou byen, mwen menm pa yon papa jan y ap dekri an. Kèlkeswa jan sa ye, m te toujou fè efò pou mwen ak Fedna nou jwenn yon antant pou timoun yo. M ap pale nan epòk pil makèt ap jete, pil bagay sa yo ap fèt, sa se nan epòk ki te fèk kwaze avèk yo. Lè sa a, zen an cho sou entènèt la, mwen m pa janm monte vin pale, m pa janm di moun sa k ap pase. Si gen de bagay ki sòti, petèt se bò kote pa l, diskisyon ap fèt, pawòl ap fèt, epi moun ap afiche bagay. Men mwen m poko janm fè, m chwazi fè silans. M te chwazi fè silans pou pitit mwen. Se sa k fè m pa janm fè bif avèk Fedna. M chwazi fè tris mwen. Dèfwa, konn gen de ti bagay ki pale, men se pa tout bagay yo m konn di. Paske m konn fè sekrè a, m kenbe bagay yo la, m gen prèv yo la sou telefòn mwen, m kenbe yo la, m pa mete yo deyò. M chwazi sipòte sa yo. Paske m konnen yon jou, Fedna te ka rezone, l di bon, ban m kanpe a konfli sa a, paske l p ap bon pou timoun yo, l p ap bon pou nou, ann kanpe a sa, epi diskisyon p ap fèt ankò, epi tout moun kontinye vi yo. Men sa pa janm kanpe. Sa pa janm kanpe. Lè m wè tout bagay konplike nan kesyon jete makèt, nan kesyon moun ap fè zen, moun di m pa janm okipe pitit mwen, m di bon, ban m pase nan pi wo nivo toujou. M chwazi yon avoka, m chwazi yon moun ki gen plis konesans, m chwazi yon granmoun m konnen ki kapab ede nou jwenn yon chemen dantant. M kontakte yon majistra m te konn al chite lakay li, m di ede m jere sitiyasyon sa a. M di men kòman bagay la ap pase, men kòman moun yo wè l, ede m jere l, m pa bezwen monte sou rezo a pou m ap fè zen avèk Fedna, ede m jere l. Li chwazi ede nou vre. Li chwazi mete m an kontak ansanm avèk Fedna ankò pou nou jwenn yon antant pou timoun yo. Nou rekòmanse ankò jwenn antant. Pou m al chèche pitit mwen lekòl. Pou m antre nan vi pitit mwen ankò. Mwen kòmanse byen pwòp. Al kòmanse al pran timoun yo lekòl, mennen yo, kòmanse gen kontak avèk pitit mwen. Fedna rete l bloke m ankò. Li bloke m, m pa konn pou ki rezon. M te konn al chèche pitit mwen lekòl, e mwen ki te chwazi lekòl la, mete Ritz, se yon lekòl pou pitit mwen ka gen bòn edikasyon. Fedna retire l nan lekòl la dekwa pou m pa wè avè l ankò. Dekwa pou m pa di m peye lekòl pou l, dekwa pou m pa di m konn al pran pitit mwen lekòl, li retire l nan lekòl la. Li koupe tout pon. M vin arive pati. Avan m pati, m kontakte majistra ankò, m di l fè Fedna, kòm li pa vle an kontak ansanm avèk mwen, fè l ban m yon nimewo kont pou m depoze sa m gen pou timoun yo.